An premye. Imedyatman yo tande son an, e la menm y ap transfò, ey, la menm y ap anlve, on dirè, la menm y ap anlve, Bondye beni w wi, y ap kite kote yo ye a, epi y ap foule ale. E nou menm, Gloire à Dieu, na va tande son twonpèt la, lè li pale de nou menm, se sila yo ki poko mouri, k ap viv toujou. Donk, nou pa konn kilè son twonpèt la ap sone, men sizoka, oubyen si pa egzanp, kounye a son twonpèt la ta va gen pou l sone, enben, moun ki mouri nan Kris yo, pa egzanp, apot Pol, pa egzanp, Pyè, pa egzanp, kiyès ankò? Amòs, pa egzanp, kiyès ankò? Jan, pa egzanp, kiyès ankò? Ayayay! O, mè byeneme, moun sa yo, pa egzanp, e moun ki te nan legliz ou, sèvant, dyakonès, dyak de legliz, ansyen yo, de frè ou te konnen k ap adore Bondye, ou wè moun sa t ap sèvi Bondye, li tonbe, l mouri. Mè byeneme, moun sa al repoze, alelouya. O, nan sejou byennere, nan sejou de repo, alelouya. O, se moun sa lè l ap deplase, lè moun sa mouri nan Kris, ou kapab deklare paix à son âme. Èske legliz la la avè m? Jounen jodi a, lè moun nan mouri, ou wè moun ap make paix à son âme, yo di que son âme repose en paix. Byeneme, pa gen lapè pou moun ki mouri san Jezi a. Èske legliz la la avèk mwen? Pa gen lapè pou moun ki mouri. O, m ta renmen w pi konprann sa, mè byeneme. Yon moun ou wè k ap viv sou latè a san Kris, lè l mouri, li plis gen pwoblèm ke lè l te sou latè. Donk, yon moun ou wè k ap woule bèl vwati san Jezi, yon moun k ap fè e defè san Jezi, yon jèn fi k ap fè e defè san Jezi, yon mesye k ap fè e defè san Jezi, lè l te sou latè, kòmsi m te kapab di w se nan paradi l ye. Men lè l tonbe l mouri, se lè sa nanm ni an touman, pa gen lapè. Pa gen lapè. E se fenk kare pa gen lapè paske pèsòn moun poko nan lanfè. Bondye beni w wi. Konsa tou, pèsòn kretyen poko nan paradi. Ah, paske la Bible di se au son de la trompette, si sa mwen di la, se pou m di w ke moun ki mouri deja poko, ki mouri nan Kris poko nan paradi, moun ki mouri san Kris poko nan lanfè, se yon prèv klè nan 1 Thessaloniciens chapitre 4 le verset 16, li di, alelouya, oh, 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 à un signal donné, au son de la trompette de Dieu descendra du ciel, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Bondye beni w, wi. Donk pral genyen, alelouya, kote ke mò sa yo, gloire à Dieu, yo pral genyen pou yo kite plas kote yo ye. Yo pral gen pou yo fè yon tranzisyon, yon deplasman. Byeneme, ou menm ki ap soufri sou latè ak Kris, ou bezwen konnen, alelouya, imedyatman zye w fèmen sou latè, enben tout pwoblèm, tout doulè, tout kalamite fini. E di nou menm ki vivan toujou, n ap transfòme ansanm, n ap anlve nan nyaj yo, epi, alelouya, pou n al rankontre Senyè Jezi Kris. Oh, gloire à Dieu. Senyè a, alelouya, Labib fè n konprann, o dènye jou, pandan l ap desann, li p ap rive sou latè. Ah, èske legliz la avèk mwen? L ap, ki bò l ap rive? L ap desann vin chèche n, se vre wi, men l p ap rive sou latè. Kot l ap kanpe? L ap kanpe nan nyaj yo. Èske legliz la avèk mwen? Lè l ta prale, kòman w te wè l la? Te genyen yon kolòn de nye ki te pran l. Labib di pandan moun yo, alelouya, y ap gade, ah, oh, nan mòn dèzolivye, pandan y ap gade konsa, genyen, lè, aprè la résurrection de Jésus-Christ, aprè l fin bay dènye pawòl, lè l fin kominike disip yo, Labib di pandan l ap mennen yon konvèsasyon avèk mesye yo, lè l di ke yo gade, yo wè, alelouya, pye mèt la ap pèdi tè a, pye mèt la pèdi tè legliz. Ou ka imajine w kòm yon bagay tèrib, yon moun ap pale avè w konsa, lè w gade wè pye l ap pèdi tè, pa gen moun ki kenbe l non, epi l ap pèdi tè. Pandan l ap pèdi tè a, Gen, ayayay, gen yon kolòn de nye ki kanpe anlè a, li a, k ap resevwa mèt la, epi l ap grandi, monte avè l. M ka konprann, alelouya, kote Lesenyè, amèn, Letènèl dèzame, li deplase kòtèj syèl la pou l vin, amèn, akeyi mèt la, yo deplase, amèn, kòtèj syèl la pou kapab vin pran mèt la, vin pran sovè a, pou fè wout la avè l, pou avanse avè l, paske vwayaj sa, yon wa konsa, li p ap ka, alelouya, yon wa konsa p ap fè travay, p ap fè wout sa, li p ap fè trajè sa, li p ap fè trajè sa, li p ap fè vwayaj sa pou kò l. Gen yon kòtèj, gen yon kòtèj ki deplase, ki vin pran mèt la k ap travèse avè l. Pandan nèg y ap gade, pandan disip y ap gade, yo te la avèk mèt la chak jou. Men mèt la te toujou di, alelouya, li gen pou l deplase, li gen pou l kite yo. Men yo pa t mete atansyon, yo pa t pran sa an konsiderasyon, yo pa t konn kilè tou sa t ap fèt. Se menm jan ou menm ki la aswè a, Labib k ap preche, men w pa konn kilè egzakteman sa va fèt. Si gen yon bagay ki dwe fèt nan lavi pa mwen menm avè w, se prepare nou. Men byeneme, lòske nèg y ap gade, pandan y ap gade konsa, y ap gade, yo wè ke pye mèt la pèdi tè. Pi rapid ke zanj, gon zanj ki parèt, li di, Òm Galileyen, òm de Galile, poukisa n ap gade mèt la konsa? Poukisa n ap gade Sovè a konsa? Glwa a Dye. O, glwa a Dye. Èske n pa t konnen sa? Glwa a Dye. O, nèg yo ap gade Sovè a k ap prale. E men byeneme, glwa a Dye, Labib di, o, nou pral rankontre Sovè a nan nyaj yo. Rankont sa se yon bèl rankont. N va transfòme. Kèlkeswa kote w ye, depi w te fè volonte Bondye, w ap tande son twonpèt la. E Labib pa di, èske si m wouj m ap tande son twonpèt la, si m nwa m p ap tande l? Si w te manje aswè a w p ap tande l, si w te gen lajan lakay la w p ap tande l, oubyen w ap tande l, non. La kesyon se prepare. Bondye beni w. E di, lè nou fin tande pawòl sa yo, nou menm k ap soufri sou latè, nan vèsè 18 la, nou menm k ap pase tribilasyon, consolez-vous donc par ces paroles. Bondye beni w. Donk, mwen byeneme, si se pa t paske, si se pa t pou kò a, si se pa t pou nou te kapab manje, abiye, m pa poukisa pou moun te nan kraze kò nan anyen ankò. Paske nous sommes à la fin des temps. Bondye beni w wi. Nous sommes à la fin des temps. Que va-t-il se passer selon la prophétie de la fin des temps? Que va-t-il se passer? Puisque nous sommes à la fin des temps, e lè fen tan sa va rive, kisa k pral pase, mes bien-aimés? Puiske mwen menm avè w bezwen konsole nou lè n konnen nou pa moun isiba. Èske legliz la avè m? Apot la di byen wi. Consolez-vous donc par ces paroles. Donk moun ki nan Kris, k ap mache avèk Kris, k ap mache ak Sovè a, nou bezwen konsole nou. Menm lè bagay la di, menm lè dèfwa n santi n dekouraje, menm lè dèfwa n santi pa gen espwa, menm lè dèfwa n santi lavi a, nou about de souf, men lè n konnen n pa moun isiba, nou bezwen.